pou l kapab entèveni sou tèm nan. Mèsi ankò. Sou kesyon jistis la, se yon kesyon, pou mwen, se kesyon ki fondamantal pou n atake pwoblèm peyi a l ap konfwonte. Men nou menm nou genyen yon fason nou abòde pwoblèm sa a. Nou abòde pwoblèm lan, se dabò idantifye pwoblèm lan. Otomatikman nou fin idantifye pwoblèm lan, n ap mete mwayen nesesè pou nou kapab rezoud pwoblèm lan. Idantifye pwoblèm lan, pou nou, pwoblèm jistis la, nou di 1, jistis la kòwonpi. Nou idantifye jistis la kòwonpi pa rapò avèk akt jij, komisè, grefye elatriye ap poze, an konivans avèk de sitwayen malonèt. Sitwayen yo, dèfwa, yo antre, vin gen yon entèdepandans ant jij, tout yon sòt dasosyasyon ki pèmèt jij lan, ki li menm, dèfwa, yo trete l an paran pòv, yo ba l yon salè mizerab, epi li tante, li antre nan demach la. Nou menm nou di, piske gen yon dyalektik anndan kesyon sa a, paske jij lan, li dwe, yo ta dwe trete l an bon pwofesyonèl, fòk madanm li, pitit li, lè yo malad, fòk yo ka al lopital. Si yo gen pwoblèm pou lekòl, fòk yo ka al lekòl. Ebyen, fòk nou, pou rezon sa a, fòk salè jij yo, yo revize yo alawos. E sa ap anjandre ki sa? Sa ap anjandre, lè ke yo idantifye yon jij nan kòripsyon, ou genyen tout latitid pou aplike lalwa kont li. Men, pou fè sa, genyen yon ansanm de enstitisyon, pa egzanp, CSPJ. Men, gen dòt enstitisyon ankò, tankou ICREF, ULCC, BAF, ki se yon ansanm de enstitisyon ki la pou konbat kòripsyon, pou idantifye kòripsyon. Nou menm nan gouvèneman pa nou, n ap pèmèt aske enstitisyon sa yo, yo efektiv. E n ap ba yo mwayen nesesè pou yo kapab ranpli fonksyon yo. Sou kesyon dwa moun, ou pa kapab pale de dwa moun san yon jistis ki fòt e endepandan. E dwa moun, nou ap raple pou tout moun, dwa moun se premye byen yon moun posede. Ebyen, sou baz sa a, konstitisyon an nan atik 27 li, pa egzanp, gen de jij k ap vyole dwa moun. Ebyen, ki sa l di nan atik 27 li? Li di kèlkeswa fonksyonè a, kèlkeswa grad ou, kèlkeswa kalite w, otomatikman, ou vyole dwa yon moun, ou pasib san otorizasyon preyalab pa devan lajiridiksyon represiv. Malerezman, nou estime konpetitè nou yo, e sa k devanse nou yo pa twò pran lalwa kòm bousòl. Nou menm, premye bagay ki bousòl nou, se lalwa. E se lalwa nou pral sèvi pou ke nou fonksyone, nou mete peyi a nan yon eta de stabilite pou nou voye yon lòt sinyal. Paske sa a se yon danje li ye. Lè ke ou gen yon chèf de gouvèneman ki di w li pral fè si, li pral fè sa, li pa sikonskri demach li a nan yon kad legal. Ebyen, sitwayen yo, se yon danje wi nou vin ye pou sitwayen yo. Se yon tantativ, e sa nou te kapab rele w, despotism, osinon, yon tantativ diktatoryal. Donk, nou menm, nan kad gouvèneman pa nou an, nou vle se lalwa ki aplike e otomatikman lalwa aplike, dwa tout moun ap respekte. Mèsi. Mèsi. N ap pase lapawòl kounye a a mesye Buteau. Sèl bagay m kapab remake, m wè ke nan sijè ke Mèt Théophin te al lekòl pou li a, m wè li pa tann konferans nasyonal la, li deja di tout sa l pral fè avan menm konferans nasyonal la. Men se pa, mwen menm m ap di ke nou pa bezwen tann kad kesyon de jij yo, genyen yon kad jiridik deja. M regrèt ke, malgre ke m pa avoka, anfen, se kanmenm, sa fè plizyè ane, jan m di a, konpetans politik lan, se sa l ye. Sètadi ou gen lontan w ap prepare w pou sa w vle fè pou peyi a. Gen yon lwa, gen yon lwa pou sa, mezanmi. E lwa sou réforme de la justice du 7 avril 1998 dikte tout sa k dwe fèt nan jistis la. Donk, se sèl kote nou gen yon avantaj ekstwòdinè, nou pa, piske nou p ap kapab fè lwa nan mitan tranzisyon an. Donk, pandan tranzisyon an, lwa sa a, nou gen dwa aplike l. E lè n di nou gen dwa aplike l la, se lalwa n ap aplike. Se pa yon kesyon de tann konferans nasyonal, se lalwa n ap aplike, nou gen dwa aplike lalwa. Kisa lwa sa a di? Li di klèman, pa egzanp, fò w fè rechèch dantesedan pou lè polisye. Li di egalman ki ou gen dwa fè tankou sa m te di, anrichisman ilisit. Chak ane, fò polisye a fè deklarasyon de patrimwàn li. Li di egalman anvan jij la vini fòk ou fè rechèch dantesedan sou jij la. Egalman fò w fè rechèch, kouman ankò a, anrichisman ilisit chak ane pou jij lan. Ou pa vin lè sa a gen yon jij ki di on kidnapè, on asasen di l, allez mon fils, ne refaites plus ça. E nou sonje jij la ki te fè sa, li on kriminèl, on kidnapè, epi li di l, li di kriminèl la pa fè sa ankò, ou mèt ale. Donk, sa, w ap al jwenn, ou gen dwa detèmine anrichisman ilisit. E gon lòt avantaj lwa sa a ba ou ke nou gen dwa aplike. Dans le cas d'enrichissement illicite, il n'y a pas de présumée innocence. Se pou moun nan ki genyen kriye sa a sou li, ki gen fòt sispisyon sa a pou li, se li k pou demontre inosans li. Li pa gen prezime inosans lè w se yon sèvitè piblik dans ce genre pour l'enrichissement illicite. Donk, evidaman, prèv de anrichisman yo. Jistis lan egalman ap pèmèt nou, nou gen, nou pral oblije fè kalifikasyon dè jij. Sa a, lalwa, lwa sou refòm lan an 1998 lan, li ba nou teren sa a tou, nou gen dwa fè sètifikasyon dè jij, evalyasyon dè jij. Donk, men sa nou menm nou kontanple sètènman, se pa, kontrèman, se pa yon senp kesyon de salè, nou di konsa, amélioration des conditions d'existence générales des juges. Paske an matyè de sosyete oubyen an matyè deta, se pa oblije le monétaire ki konstitye e kalite legzistans moun nan. E se rèv sa a jisteman nou genyen pou Ayiti. Lè nou genyen, lè nou panse ke nou menm nou di nou gen konpetans politik pou sa, rèv sa a nou gen pou Ayiti, se ogmante le plis posib les richesses sociales pour chaque individu, de sorte que li p ap genyen sa yo rele incertitude du lendemain. N ap retire l'incertitude du lendemain pandan 2 zan tranzisyon nou an. Nou mande e delege yo ankò, vote nou pou nou retire cette incertitude du lendemain kay chak Ayisyen, paske en combattant la corruption dans le système judiciaire, n ap deja, se pi gwo alye de la sécurité n ap genyen. Donk, mèsi. Mèsi a tout kandida ki te reponn sou kesyon sa. Mesye Benoît mande yon replik. N ap mete 2 minit pou li, silvouplè. Alò, replik mwen an, se pa yon replik kont yon entèvansyon, se pou korije des informations qui ne sont pas réelles ou qui ne reflètent pas totalement la vérité, peut-être par méconnaissance de certains sur les vrais dossiers de l'État, et peut-être sur peut-être méconnaissance de sa Parlement fait. En 2008, le Parlement, se youn nan pi gwo bagay ki rive nan Parlement haïtien ces 20 dernières années, nous avons voté la loi sur la réforme de la justice. Donk, sa w te di dòk la, li egziste wi, men li obsolète, paske an 2008, an 2008, Monsieur Buteau, vous n'avez pas la parole. Monsieur Buteau. Donk, ou pa konn sa m pral di. Se refòm jistis la, se la loi sur le CSPJ ki ranplase lwa 98 la. Donk, lwa CSPJ a, se li ki kwafe lajistis ayisyèn. Pa t janm gen sa. Se pou la premyè fwa an 2008, antanke senatè, antanke depite alepòk, m travay ministè jistis, senatè Latortue ki te prezidan komisyon sekirite piblik nan Sena a, nou pwopoze la loi sur la magistrature et l'école de la magistrature et le CSPJ. Jodi a, m ap raple nou, le CSPJ n'existe pas. Parce que la Cour de cassation n'existe pas. Le président et le vice-président du CSPJ, c'est le président et le vice-président de la Cour de cassation. Prezidan kou la mouri, vis prezidan pa la. Donk pa gen kou de kasasyon, m di, m te di nou met 3 moun. E nan diskisyon ou ka di 4, paske gen youn ki revoke ilegalman. Sou 12, 4 sou 12. Donk, le CSPJ n'existe pas. Mentnan, devan ki, lòt jou la a, Mesye Ariel Henry, nòt premye minis defakto, li fè manm CSPJ yo prete sèman devan l. Lwa an vigè la, CSPJ a di, se devan le président de la République qui est mort assassiné. Donk, le CSPJ, twazyèm kowòt la, li pa egziste. Donk, fò n rete nan règ jwèt la. Li pa egziste. Donk, n ap pale de bagay, pa ou menm non, donk, avèk respè gen pou ou. Moun ap pale de CSPJ, le CSPJ. Mèsi, Mesye Benoît. Èske Mesye Buteau ap pran dwa de replik li an? Menm si m pa bezwen 2 minit pou li, sa m vle di w, le cadre légal existe. Et c'est ce qui est important. Donk, lè pandan yon tranzisyon, ou pa ka fè lwa, ou ka, evidaman, ou ka gen dekrè ki gen fòs de lwa, men ou pa ka fè lwa. Men si ou gen yon lwa ki egziste deja, e ke lwa sa a pèmèt ou aji dans le sens des intérêts de la République, ou pa gen ankenn obligasyon pou di ke m ap tann kisa k pral fèt. Lwa sa a fò l aplike dans toute sa vigueur. Sa k pase, kòm nou sot pase pandan 10 ans, des gouvernements délinquants, des gouvernements assassins, des gouvernements liés au kidnapping. Donk, se sa k fè sa pa t rive. M ap pwofite di tou ke ensekirite sa a n ap viv la, ou te mansyone de li kòm ensekirite politik, se toutafè vrè, m pataje opinyon w, men ensekirite sa a, li pa sèlman politik jodi a, li ka vin politik demen tou. Paske ou kapab vin gen yon koken ki reyisi avèk yon ansanm de manèv genyen eleksyon e l itilize rétablissement de la paix a kòm zouti pou konkèt politik posteryè. Donk nou gen enterè ankò, se sa k fè m di nou gen volonte politik paske nou gen kapasite pou n pèsevwa jan de venen sa yo ki kapab antre. E se sa k fè m di se nou gen kapasite pou nou kapab kondwi tout advèsè sa yo oubyen m ta ka di kondwi yo kote yo merite ye nan prizon. Mesye Théophin mande dwa de replik li an. 2 minit, silvouplè. Dwa de replik mwen an, m panse m te kapab fè an tou, ni sou entèvansyon. M ap pran 4 lè sa ou non? Non, se sou 2 moun. Mesye Théophin, ou deja pèdi nan minit ou yo. Donk, e, anfèt, pa rapò avèk entèvansyon Doktè Buteau a, mwen estime Doktè Buteau pa ajou. Genyen yon lwa ke li fè eta de li menm, gen yon lòt lwa ki òganize, ki reyòganize CSPJ an, e otomatikman lwa sa a vin sou reyòganizasyon CSPJ an, ansyèn lwa a li tonbe. E se pou rezon sa a w ap wè nan tout dispozitif yo, yo di w nouvèl lwa sa a, li abwoje tout dispozisyon, lwa e dekrè ki ale alankont de li menm. Donk, sa ou avanse la kòm agiman, li pa kenbe. Sa se 1. Ou fè yon refleksyon, m estime se yon refleksyon byeze, kote ke ou di fòk genyen yon etid ki fèt sou antesedan. Pou fè etid sou antesedan pa rapò, sa se fè pa rapò a nominasyon, pa egzanp, si ou pral nome yon nouvo jij, ou fè yon etid sou antesedan l. Men, si ou gentan nome l, se pa aprè nominasyon pou fè etid la. Ou pa kapab fè l sou sa, son refleksyon. Ou gen 25. Wi. Sa se yon refleksyon lojik e rasyonèl. Nou menm n ap pale, nou pale efektivman de jij an fonksyon. Jij an fonksyon yo, nou mennen ankèt sou yo, jij la te kapab antre pwòp pandan fonksyonman l, li vin kòwonpi. Men se la n ap mande pou genyen de ankèt ki fèt sou fonksyonman jij yo. Mesye Buteau, ou kapab pran dwa. Non, m gen lenpresyon m p ap menm bezwen 15 segonn pou m reponn sa. Se petèt ke Ayisyen vin tèlman abitye avèk anglisism yo, yo pèdi petèt sètèn esans. Ou petèt ou menm ou ta di vetting. Mwen menm mwen pa di vetting. M refize di vetting, mwen vle di information sur les antécédents des employés. Lè w di, si w vle di antesedan, se antesedan anvan moun nan anplwaye, se autre chose. Men mwen m pa vle itilize vetting, mwen vle itilize mo recherche des antécédents. E se inikman sa. Trè pwobableman ou pral di vetting ou menm. Mesye Benoît gen yon dwa de repons, sèlman ki rete w, wi. Wi, alò, mwen lòt mo m ap toujou di l bon, konpliman pou rektifikasyon an, Mèt Théophile, men se domèn ou. Donk, konpliman kanmenm, paske ou te ka pa konnen l, konpliman, paske donk, ou t ap swiv palman, ou wè gen ti travay ki fèt kanmenm, malgre gen anpil enpèfeksyon. Konpliman. E, mentnan, m te vle di de bagay. Nan kad nou pale de koripsyon, Mèt Théophile, gouvènè a pa t reyaji. Nan kad koripsyon n ap pale la, mwen menm nan palman m te gen opòtinite pou m travay, pou m pote sou do m lalwa ki refòme l'ULCC. Se lè gouvènman ayisyen an te fin ratifye konvansyon sou Nasyonzini kont lakoripsyon an. Nou menm nou toujou di, youn nan pi gwo gangrèn peyi a genyen se lakoripsyon. L'ULCC a UCREF se 2 pi gwo zouti nou genyen. Malerezman, se le président de la République qui nomme le directeur de l'ULCC et de l'UCREF, e pa egzanp ULCC pa gen manda. Donk, kòman prezidan mete yon moun ki si prezidan fè vòl, fè detouneman, nou konn sa k sot rive nan 10 dènyè ane, moun prezidan nome a pa ka fè pousuit kont li. Donk, m te vle atire atansyon nou, se 2 lwa, se 2 inite ekstrèmeman enpòtan nan mayon jistis la pou nou ranfòse. E avèk ou Steven Benoît, tout moun konnen mwen menm se lit kont la koripsyon ki pi gwo dada mwen, entre guillemets. Donk mwen menm mwen pral goumen pou ULCC a UCREF ranfòse paske jisteman yo di nan 30 segonn ki rete m nan, fòk tout moun sa yo fè deklarasyon patrimwàn. Men lè w fè deklarasyon patrimwàn nan, ou depoze l nan ULCC. Sèl moun ki ka gen aksè a patrimwàn ou, se patwon direktè ULCC a ki di, a, ban m gad si sa Steven deklare. Prezidan ka fè l, mwen m pa ka al gade sa prezidan genyen. E poutèt sa, jodi a mwen di, solanèlman devan nou tout la, le premier jour de mon installation comme Premier ministre, je fais ma déclaration de patrimoine publique. Tout moun ap konn sa m posede. Mèsi. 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 Si nou pa genyen repons, replik, èske, ok, mesye Boniver. Sénateur, vous avez commis une erreur. Il y a la conférence nationale qui doit se pencher sur ces questions. L'ULCC, l'UCREF doivent devenir des institutions indépendantes. Et c'est la conférence nationale qui va le décider et ce sera inclus dans la nouvelle constitution. Droit de réponse, oui. Mon cher ami, monsieur le gouverneur, en attendant que conférence nationale, nou pa konn sa k ap sòti, paske se yon pakèt moun ki pral deside, gon komisyon ki pral travay sou ki oryantasyon w ap bay li, gen moun k ap di kite bagay la jan l ye a. La seule chose, ou gen dwa wè se bon prezidan. Wi, ou gen dwa wè se bon prezidan ki pou nome yo. Donk gon deba k pral fèt sou li. An atandan konferans nasyonal la abouti, komisyon an remèt rapò l ki ka pran 3 a 6 mwa, mwen di direktè ULCC a UCREF ki pral nome pa le gouvernement de transition, transition ki fache a, moun sa yo, ou pral mete yo an konfyans pou yo fè travay yo. Mentnan, si konstitisyon, paske konstitisyon pral chanje yon pakèt bagay la, menm le CSPJ petèt peut tomber. Se konstitisyon se la lwa mè. Men mwen di an atandan, m pa ka pral kwaze de bra m, m ap tann konferans nasyonal di sa pou m fè. Le premye minis, dès le premier jour, se met au travail. Donk, enstitisyon nou gen jodi a, lapolis la plen pwoblèm, plen defayans, men se yo k la. Jodi a se mesye Elbé k la, mwen premye minis, fò m chita mesye Elbé pou m di, mesye Elbé, ki pwoblèm, sa w vle m fè pou ou, pou n avanse? Paske nou pa ko gen palman ki pou ratifye yon nouvo chèf polis. Ensi de swit. Donk mwen, mwen di dès le premier jour, mwen menm kòm premye minis, fò m remete wo fonksyonè leta sa yo an konfyans, dont le chef de la police, se li k la a. Se pa demen maten m ap annik monte sou kout tèt, kòm mwen pa renmen non misye, je n'ai jamais rencontré, hein, m pa janm rankontre l. Men, m pa ka di mwen poko. Fò m chita avè l, fò m chita avèk wo kad DCPJ, DCPA ke m pa konnen, les commissaires zòn metwopolitèn nan, paske afè gang nan fò nou kòmanse panse avè l de jou 1. Donk, mwen di n ap fè sa. Men m konprann ou gouvènè, konferans nasyonal la, dayè Montana, nou tou lè 4 nou admèt se Montana ki bousòl nou, m dakò avè w a 100 pou 100. Sa ki pral deside nan konferans nasyonal, petèt aprè apelasyon. Mèsi, Mesye Benoît. Mesye, ok, Mesye Claude ap rebond. Monsieur le sénateur, tout est déjà prévu dans l'accord. Il va y avoir une feuille de route. Dans l'accord, il y a les axes programmatiques. Dans l'accord, il est dit ce qu'on doit faire pour les institutions indépendantes. Donc, par conséquent, nous ne devons faire autre chose que suivre la feuille de route. Et la feuille de route dit bien que cette feuille de route ne dispense pas le gouvernement de remplir toutes les autres fonctions qui sont exigées par la Constitution et par la loi. Donc, par conséquent, nous n'avons pas besoin de nous éterniser sur ça. Si vous avez bien lu l'accord, vous verrez que c'est déjà prévu. Mesye Théophin dabò, 2 minit. Mwen gen yon preyokipasyon pa rapò avèk entèvansyon senatè lan. Preyokipasyon an se ensètitid li genyen pa rapò a Konferans Nasyonal Souvrèn nan. Yon chèf de gouvèneman nan kad yon tranzisyon koupe fache, fòk ou asire popilasyon an. Lè ou di ou pa konn kisa k ap vini an, se mete popilasyon an nan yon sitiyasyon densètitid jeneralize. Fòk nou bokou plis responsab. N ap pral pran yon tranzisyon koupe fache, nou pral gouvène yon peyi, nou pral reyalize Konferans Nasyonal Souvrèn nan. Fòk popilasyon an li an sekirite. Lè ou di ou pa konn sa k ap sòti a, pou mwen, se yon gwo danje pa rapò a opinyon piblik lan. Tanpri pa voye mesaj sa a, li pa bon pou nou. N ap pran yon dènye entèvansyon. Mèsi madam Jasmin. Mèt Théophin, gon konferans nasyonal ki pral fèt sou plizyè tèm. Jodi a ou menm a nenpòt moun ki la a, nou pa konn sa k pral sòti sou pa egzanp la konstitisyon. Gon gwoup moun ki ret marye, m ap pran egzanp doktè Jòj Michel ke m salye. Misye di w pa manyen 87 la, n ap vyole l, nou pa t janm aplike l. Ou gen dwa wè, aprè deba, gon gwoup moun ki di, ann ret ladan l. Dayè, la konstitisyon de 87, vèsyon kreyòl la pa janm amande. Pou moman m ap pale avè w la, se li ki an vigè nan tèt pa m. Èske li pa janm amande? Ou remake ke n ap pale an kreyòl la, pa gon mo franse ki di la, donk se an kreyòl nou ye. Donk la constitution en créole est en vigueur. Se li pa janm amande. Donk, mwen di, kòm pral gon deba nasyonal ki pral fèt, Gen de komisyon ki pral fè de rekòmandasyon. Annatandan yo fè rekòmandasyon sa yo, tout lwa ki an vigè yo, yo rete lwa annatandan nou gen yon nouvèl konstitisyon ki pral abwoje sètèn lwa ki merite amelyore ou menm disoud. Men, nan moman nou ye egzakteman moman n ap pale la a, il y a des lois en vigueur ke nou gen yon devwa pou nou respekte. Antanke lejislatè, M sot fè dizan nan parleman, gon pakèt lwa, se mwen k pote yo sou do m, se mwen k travay yo antanke prezidan komisyon, sitou bagay m di w 2 lwa, UCREF, ULCC yo ke m konnen pa kè, mwen di, yo gen ti pwoblèm. Si m ap tann konferans nasyonal vin, paske konferans, akò la di wi, pou nou ranfòse yo. Si mezanmi m ka pran kèlke mezi annatandan la loi mère, nouvèl konstitisyon an, si m ka ranfòse pou m mete direktris, e ka fanm tou, ULCC e direktris UCREF la an konfyans, mwen di, an atandan ke nou genyen rapò definitif sur la lutte contre la corruption, an nou ranfòse 2 enstitisyon sa yo pa egzanp, pou fanm k ap direktris ULCC ou UCREF la, m mete yo an konfyans. Se tou wi, se tou. Mèsi Mesye Benoît. E se sou entèvansyon sa ke nou ap konkli seksyon sa. Nou pral pase a twazyèm seksyon nou an. E nan seksyon sa nou pral envite de moun, 3 ou 4 moun ki pral poze kesyon, yo deja plizoumwen predetèmine. Donk, n ap rele jounalis AyiboPost lan. N ap rele tou reprezantant dwa fanm nan. Epi n ap pran yon kesyon sou Zoom. Li pa prevwa ke rès asistans lan pla. Li pa prevwa pou rès asistans lan patisipe nan deba a. Nou deja gen yon kanva e m ap mande nou silvouplè pou nou respekte kanva a. Nathalie, Dany. E n ap gen menm fòma a lè n ap reponn chak kandida yo, n ap genyen 3 minit pou nou reponn kesyon yo. Wi. Venez donc. Ok. Wi, ou kapab pale, Nathalie. Ok. Èske, ok. Bonswa tout moun, mwen se Nathalie Vilgrain, mwen se kowòdonatris jeneral Marijàn. Donk, Marijàn se youn nan sinyatè Akò Montana. Mèsi anpil pou envitasyon an. Alò, kesyon pa m nan se, m ap kòmanse pa yon brèf miz an kontèks. Òganizasyon fanm yo gen de revandikasyon ke yo charye. E revandikasyon sa yo se tankou, se revandikasyon pou parite, patisipasyon politik fanm, lit kont vyolans k ap fèt sou fanm yo. E anndan revandikasyon sa yo tou gen de zouti ki pou oryante aksyon gouvènemantal la tankou lit, tankou plan egalite òm-fanm nan, tankou plan pou kontre vyolans k ap fèt sou fanm nan, ki pa janm mete an aplikasyon pa gouvènman ki pase yo. Kesyon an se, kòman si youn nan nou ta eli chèf gouvènman an, n ap fè, ki estrateji n ap mete an plas pou asire ke gon mizannèv efektif ki fèt de 2 zouti sa yo? Mèsi. N ap mande pou mesye Théophin reponn dabò. Li ap gen 3 minit pou li reponn kesyon sa a. Mèsi. Se yon kesyon ki fondamantal e se yon kesyon ki toujou preyokipe nou. Premyèman, nou te di nan kad refleksyon nou degaje otou de kesyon sa a, nou di 1, n ap prezève, n ap prezève kota 30 pousan ki fèt alega de fanm yo e n ap travay pou nou ankouraje e fasilite se egalite de chans ki prime. Egalite de chans ki prime. Mwen menm, m twouve la nòmal pou ke yo mete nan yon lwa yon kota. Pou mwen, se yon sòt de diskriminasyon pozitiv pa le fèt ke ou mete kota pou fanm lan. Fi ak gason dwe gen menm dwa. Pou mwen, se de moun pa dwe genyen divèjans sou kesyon sa a. E patisipasyon, ou te pale de vyolans ki fèt, k ap fèt sou fanm yo. Jodi a, pa rapò a tradisyon nou anndan peyi a, mwen menm mwen panse genyen yon travay ki pou fèt. Travay la se yon travay de fòmasyon, de sansibilizasyon, de konpreyansyon. Paske, jeneralman, si n ap pran listwa, yo te toujou kite fanm lan lan kay, yo voye gason an al lekòl, epi li enkilke nan imajinè kolektif nou, epi nou panse se sa ki kad nòmal la. Mwen menm, antanke chèf de gouvèneman, m ap priyorize egalite de jan. Pou pèmèt ou rezoud kesyon vyolans fèt o fanm, fòk ou retounen nan lalwa. Lalwa pa fè distenksyon sa a. Fòk lalwa li aplike pou tout moun. Ke ou te gason, ke ou te fanm, ou vyole, yon fanm ka vyole yon dwa gason, ebyen lè sa a l pasib pa devan la jiridiksyon represiv, yon gason vyole dwa yon fanm, li pasib pa devan la jiridiksyon represiv, san distenksyon de sèks, de relijyon, de ras elatriye. Donk, sou baz sa a, mwen menm nan gouvèneman m ap dirije a, fi yo genyen dwa a legalite de chans e de dwa. Pa gen a sòti de la. Mèsi, Mesye Théophin. N ap bay lapawòl a Mesye Claude pou 3 minit sou kesyon an. Mwen apiye pozisyon Mèt Théophin an. Mwen menm, m toujou patizan pou ke gason ak fi genyen menm dwa. Sepandan, gen yon pwoblèm ann Ayiti. Fi yo, pou kont yo, yo konstitiye yon obstak aske ou kapab aplike règ kota 30 pousan an, paske yo pa enplike yo ase. Gen yon gwo travay ki pou fèt pa asosyasyon fanm yo, e patikilyèman pa le ministère de la condition féminine, pou pòte lè fanm a sangaje. Yon gouvènman Boniver Claude, l ap yon gouvènman ki bay toutes les chances aux femmes, et particulièrement dans le domaine économique, paske se fanm yo ki pote ekonomi peyi a sou do yo. Pwoblèm vyolans sur les femmes nan, li pa ka rezoud san ke nou pa rezoud pwoblèm enpinite a. Tan ke nan peyi a, lè yon moun ou fè yon bagay, ou koze yon enfraksyon, yo pa ka, yo pa penalize, yo pa pran yon sanksyon kont yo, yo pa aplike sanksyon an, ebyen moun yo ap toujou kontinye fè enfraksyon a la lwa. Mwen menm, m patizan de mezi strik, rijid pou sanksyone se ka la. E byen ke nou nan yon peryòd de tranzisyon, Akò Montana bay posibilite pou nou entèveni, paske Akò Montana li prevwa ke nou gen OCT a ki pral jwe le rôle de parlement, gouvènman an l ap dirije par décret et ces décrets seront ratifiés par l'OCT. Je vous donne la garantie que moi, Premier ministre, vous allez voir qu'il y a des décrets qui vont être pris pour réprimer les violations contre les femmes. Oui, pour réprimer, disons, la violence qui est faite aux femmes, le viol des femmes et le meurtre des femmes, etc. Ensuite, sur le plan économique, n ap entèvni, n ap kreye des incitatifs au niveau de la Banque centrale, n ap mande Bank Santral la pou l kreye des incitatifs, paske nou pa kapab di ke nou pral fè, paske la Banque centrale, théoriquement, la Banque centrale doit être indépendante, byen ke an Ayiti, nou konnen ke endepandans Bank Santral la, li pa toutafè aplike. Men, nou ka mande Bank Santral la, paske Bank Santral la gen yon seri de pwogram d'encouragement à l'investissement pour permettre aux femmes d'accroître leurs revenus et d'investir dans des petites et moyennes entreprises. Donc, les femmes seront encadrées sous un gouvernement Boniver Claude. Mèsi, mesye Boniver Claude. N ap pase lapawòl kounye a a mesye Buteau. Bon, kouran politik ke nou, anfèt, evolye yo, nou konnen ke se la tout konba fanm yo soti depi an 1917, lè w ap pran de moun kankou Clara Zetkin, lè w ap pran Rosa Luxembourg, se la batay fanm yo soti. Donk, nou pa t sèlman konnen yo, men nou pwofondeman pataje, sètadi yo se konpay de lit, se pa yon kesyon de di m ap fè sa, m ap fè si. Patikilyèman, nou panse ke, e gouvènè Claude te pale de ekonomi, nou menm nou panse ke non sèlman dwa o travay, men gen jisteman tretman dans le travail. E lè sa yo konn rele an fransè harcèlement dans le travail. Sa yo konn rele tou, e m ta ka di inegalite nan salè, inegalite nan revni pou menm travay ke fanm yo fè a. M panse ke depi la pou nou kòmanse abòde li. Egalman kounye a, n ap remake ke vyolans, se avèk yon, m ta di yon fòm de dezenvòlti, yon fòm de fasilite ke yon moun fè vyolans sou fanm. Nou swete, e n ap fòteman travay sou sa, menm si nou p ap kapab fè lwa, men nou swete ke penalizasyon sou vyolans fèt o fanm nan, li vin ankò plis pou l ogmante pèn nan. Se sa k fèt, pa egzanp, nan plizyè peyi ann Amerik di Sid, sa yo rele femisid yo, femisid, feminisid, padon. Feminisid, yo penalize l plis ke jan yo te konn penalize lontan, e yo penalize l plis ke de pèn ki egal a nenpòt ki lòt omisid. E gen yon lòt bagay tou. Nou pa pale de li, e mwen m panse ke antanke moun modèn ke nou ye, nou vle konstwi yon peyi modèn, fi, fanm nan gen dwa a kò li. Nou gen yon bann fanm k ap reyalize des manœuvres abortives, pardon, dans des situations extrêmement insalubres. Sa fè ke sante yo afekte, yo mouri tou. E yo vin nan spesyalite pa m nan, m konnen yo, doktè Jean Charles konnen yo tou, yo nan avòteman septik, yo vin tonbe nan dyaliz. Nou panse ke, menm si se nan konferans nasyonal la, kesyon de dwa a l'avortement, de dwa pou, kòm m ta di sa yo rele pro-choice, anfen, pou, anfen, en faveur du choix oubyen en faveur de la vie, se pa ka ankenn, m ta ka di, sektè de kas oubyen de, ki pou deside sou bagay sa yo. Se lalwa e nou mande fanm yo pou yo avanse nan sa. Petèt ke yo pa pale sifizaman de li, dwa pou deside de kò w, kisa w ka fè ak kò w. Donk, e mwen menm, sa se yon lòt volè ankò. Nan pwogram kont, nan lit kont ensekirite nou an, nou gen yon volè ki rele, m ta ka di, des interventions sociales dans les quartiers. Sètadi envestisman nan lekonomi sosyal e solidè dan lè katye, kote ke fanm yo ap poto mitan ladan l, kote ke n ap valorize aktivite yo dan lè katye. Donk y ap non sèlman dè, se pa sèlman dè moun k ap travay, n ap fè antreprenarya dan lekonomi sosyal e solidè. Y ap pwopriyetè dan sè zòn pou redui. Mèsi, Mesye Buteau. N ap pase lapawòl kounye a a Mesye Benoît. Mèsi. Bilan m klè. Eksperyans mwen mete a rid eprèv deja. 4 an nan chanm depite a, m manm komisyon dwa fanm avèk feu depite Gérandal Thélusma, depite de Gwo Mòn ki te yon depite ekstraòdinè pou vizyon l, pou konbativite l. M pa rate yon reyinyon dwa fanm, donk tout minis mwen son feminin ki te pase devan palman an, yo wè menm lè gen 2 moun nan komisyon ou 3 moun, Steven Benoît chita akote prezidant komisyon an, depite Gérandal. Sa se bilan. E nou menm n ale pli lwen. E nan Sena a, kòm komisyon sa pa t fonksyone anpil, donk pa gon twò gwo bilan, men senatè Riché tan byen ke mal li te prezidan komisyon an, lè l kapab reyinyon fèt, men pa t gen anpil reyinyon. Mentnan mwen gon bagay mwen di, mwen rankontre medam yo, e sou asosyasyon fanm, ke l sofa, ke li e nègès mawon, e nou pale a plizyè moun, e m kwè m te pale a madam, e nou pale sou via zoom, e premye fwa nou wè fas a fas, e mwen menm gen pwomès mwen fè, klèman. E m ekri l an 2019. E Montana retwouve l ladan l, byen ke l pa di espesifikman, mwen pou parite. Afè ou bay enpresyon w ap fè charite, w ap mete yon tyè e 30 pousan, mwen di non. Nou pral premye gouvènman k ap gen parite nan gouvènman òm fanm. E nou pral eseye, kòm mwen pa pou kont mwen, ap genyen, si m pase, byen si, kòm ap genyen yon kolèj prezidansyèl, nou pral goumen pou direksyon jeneral yo tou òm fanm. E m al pi lwen toujou. Ayiti poko janm gen yon fanm minis jistis. Ayiti poko janm gen yon fanm minis enteryè. Poukisa? Poko gen sa. W a chèche non an. E poko gen sa. Ou konnen m konn dosye m byen. Donk, e jodi a la, fanm yo efektivman yo pase anpil mizè. Men si w gen yon minis jistis fanm, deja se yon aki. M pa di l pral pran pou fanm yo, men se yon aki ekstraòdinè ke w genyen yon moun ki t ap milite nan dwa imen, k ap milite nan dwa fanm, ki vin minis jistis. Sa se yon bagay ekstraòdinè pou Ayiti e pou standing nou menm nan lit pou dwa moun. Twazyèm bagay mwen di, donk moun k ap tande yo, moun siman ki moun ki nan jistis yo, Mèt Théophile m konte sou ou petèt pou rekòmande m 3 fanm ou panse k ap fè domèn ou. E m ba w respè w mwen di sa. 3 fanm ou panse k ap fè yon gwo minis jistis. E rès moun ki nan kolektivite teritoryal yo, sitou moun ki travay nan SIAT, ban mwen 3 non fanm nou panse ki konn kolektivite teritoryal yo byen, paske youn nan bagay mwen kwè ladan l, se endepandans kolektivite teritoryal. Mèt Lafontan Joseph ki la a, m pa wè li, men misye konnen batay n ap mennen pou kolektivite teritoryal, afè larepiblik de Pòtoprens lan fò l kanpe. E dènye bagay m ap di, lwa sou pati politik yo, nou pral gon lòt. Ann tou prevwa ladan l, nou pral limite le nombre de partis politiques, e lè pati politik yo pral prezante lis kandida yo, an nou di nan lis la, fò gen 50 pousan de kandida fanm. Si pèp la pa vote, sa se yon lòt bagay, men ann tou prevwa 50 pousan de kandida fanm. E dènye pwen m vle fè a, e ki fè m mal anpil, afè yon gason Kwa fi a pou li, li fè sa l vle. Afè w ap bat fanm nan, kote w bay bagay sa a? Kote w bay bagay bat fanm nan? Mèsi, Mesye Benoît. Nou pral envite yon manm nan asanble a, kòm yo te mande nou, pou yo kapab poze yon kesyon. Non, je conteste. Je conteste. Je conteste. Je conteste. Madame, je conteste. Monsieur Bastien est dirigeant de ASSO, votre candidat est là, c'est votre porte-parole, kite pòtpawòl ou pale pou ou. Respekte règ jwèt la, mesye. Respekte règ jwèt la, mesye Bastien. Respekte règ jwèt la. M gen 3 moun la. Moun mwen yo la. dirijan, fò n respekte fanm dirijan. Bon, nou ap eseye bay yon lòt moun chans, petèt pou li poze yon kesyon. Yon lòt moun nan asanble an. E vwala, medam, mesye, sou Ziltik Info, w ap swiv deba sa k ap fèt o nivo de. Èske gen yon lòt moun? Wi, gen yon moun nan asanble an ki gen yon kesyon. Se pou kapab nome oubyen vote de. Mèt vini devan. E yon kandida pou pòs premye minis. Alò, fò n di gen 4 kandida ki deja la. Yo menm ki se Steven Yvenson Benoît. Apa de sa genyen Philippe Jean Edouard Biteau, epi genyen Boniver Claude, epi Jean Iswick Théophin. Se 4 kandida Bonswa tout moun, mwen se Isaac Léo, mwen se jounalis Fernando Live. Mwen gen, alò, 2 kesyon, m pa konn si m ka poze tou lè 2. Yon sèl? Ok. Mwen gen yon kesyon pou tout moun? Ok. Nou pale de ensekirite a, nou tout aksantye sou li. M ta renmen konnen ki plan nou genyen vrèman pou n atake ensekirite a. Paske m sonje senatè a te di depi prezidan Jovenel Moïse pa la, sekirite ap kaba. Sa vle di se paske l te gen yon plan deja. M ta renmen, sitou m bezwen repons ou nan kesyon sa a, ki plan nou genyen pou koze ensekirite a? Mèsi. Nou pral fè l un ti peu pi kout. Mesye, m ap ba nou 2 minit pou nou reponn nou chak. Rapidman. N ap kòmanse fwa sa avèk mesye Buteau. M te kòmanse pa plizoumwen pale de sa, men m ap eseye pale trè vit, piske se 2 minit mwen genyen kounye a. Premye bagay mwen te di, plan batay kont ensekirite a, li gen 2 kokennchenn volè. E youn pa ekskli lòt, men senpleman gen youn ki avan lòt. Se kesyon aspè fwontal avèk gang yo. E dezyèm aspè a, se reparasyon kanmenm ki gen pou fèt dan lè diferan kote sa yo rele zòn de non dwa yo. Nou menm nou panse ke, vrèman sa n ap asiste jodi a, m te di l yè, sa a se pa ensekirite, se kawo l rele. Nou di bonè bonè n ap fè asiz de, n ap konvoke tout fòs viv nan peyi a, de moun ki gen aksyon, les entrepreneurs, etc., pou nou fè les assises de la sécurité nationale. Dezyèm bagay n ap fè, nou di création d'une brigade entièrement dédiée à la lutte contre les groupes armés illégaux. N ap fè ranfòseman polis jidisyè la nan misyon represyon l avèk krim òganize a, avèk mwayen finansye e teknolojik. Katriyèmman, ranfòsman UCREF pou al gade ki kote lajan ensekirite a founi, foure kò l nan sistèm ekonomik nou an, nan sistèm bankè nou an, paske ke li pa enposib ke lajan kidnaping yo lave nan, m ta ka di nan sistèm finansye nou an. Donk sa a fò n detèmine l e l ap pòte yon gwo kou tou. Nou di egalman kontwòl strik dè pò, y compris les ports privés. Egalman nou di création d'une agence frontalière ki pral regwoupe sèvis imigrasyon, sèvis dè dwàn epi pwoteksyon fwontalyè. N ap ravive bagay sa yo. Pa bliye, m toujou di, pandan ke tout bagay sa yo ap fèt, andedan primati a ke m pral dirije a, e m si ke avèk klèvwayans mwen e avèk konpetans politik mwen an, nou fin pa rann nou kont, m pa menm kwè m ta dwe kontinye pale, nou fin pa rann nou kont ke se mwen menm k ap fè djòb sa a vrèman. Donk, gen. Mèsi, Mesye Benoît. Mesye Buteau, padon. N ap mande kounye a pou Mesye Benoît jisteman pran lapawòl. Alò, m ap salye repòtè Fernando Live la. E Fernando se yon gwo repòtè, se yon entelektyèl de wo nivo. Si w ap pale, w ap di men sa m te di, m panse ke pwobite entelektyèl fè fò w pase tout videyo a. M ta, mwen menm sa m te di a m kanpe dèyè l e m ap di w sa m te di nan videyo a. Mwen di rejim sa a, rejim kriminèl sa a, rejim PHTK a, e sa m te di nan videyo a, e pou mayo nwa sou mwen make non a la koripsyon, non a lenpinite. Mwen di, gang yo se gang deta. Mwen di prezidan an ap soutni gang yo. Mwen di, si rejim PHTK a pa la, ki reprezante nan moman m t ap pale a pa Jovenel Moïse, si moun sa yo pa la ankò, pwoblèm sekirite a rezoud a mwatye, paske se yo k ap sipòte gang yo, se yo k ap ba yo zam, se yo k ap ba yo minisyon. Se pa ni Fernando, ni mwen menm, ni Doktè Buteau, ni Théophin, ni Boniver Claude, ni nou menm ki chita la a, asistans pasifik sa a. Se Leta k ap finanse gang. Mwen di lè yo pa la, gon premye mwatye k ap disparèt dans la nature. Lòt mwatye a, mwen di e m mentni, yon polis ki ranfòse, yon polis nasyonal ki miz an konfyans, yon ti lame, ti anbriyon n genyen an, li miz an konfyans, li wè gon lidèchip eklere, responsab, non kowonpi k ap akonpanye yo, nou di batay kont gang yo, li pral fèt san mèsi, e gang yo gen 2 bagay pou yo fè. Remèt zam yo, vin peye pou krim yo fè, paske lè w vyole yon fi, ou vyole yon fiyèt, ou vyole moun, fò w peye. Sa m pral di manman tout timoun sa yo, jèn fanm, jèn gason k asasinen yo? Sa m pral di papa Saint-Hilaire, manman Saint-Hilaire? Fòk gen jistis ki bay pou li. E mwen di rès rekalsitran ki deside l ap goumen, ebyen mwen di se goumen li ye tonton. N ap goumen avè w, w ap mouri. Se sa mwen di. M ka mouri avan. E sa ke m di djòb sa, e pa nenpòt moun ki ka fè djòb la. Mèsi mesye Benoît. N ap bay lapawòl kounye a a mesye Claude. Pou ensekirite a, nou menm nou di ke il fo ke gen yon travay ki fèt o nivo de la jistis e o nivo de la polis. O nivo de la jistis, tan ke nou pa, dizon, redwi, kòm nou pa ka elimine tout, nou pa ka elimine le sèl kou, la koripsyon o nivo de la jistis, ebyen nou pap ka konbat ensekirite a. Paske la polis ap arete de bandi, epi 2, 3 jou apre, ou wè yo nan lari. Dezyèmman, pou la polis la, nou te pale ke dabò nou bezwen yon asistans ekstèn, de fason a pouvwa ranfòse la polis e devlope o sen de la polis la fonksyon dentèlijans. Paske si pa gen entèlijans, ou pa ka konbat banditis lan. Pafwa, lapolis ap fè yon aksyon, anvan menm ke yo deplase, bandi an gendwa gentan konnen yo ap vini. E fò n itilize de nouvèl teknoloji. Mentnan, asistans ekstèn sa a, li pa pou kesyon de blan oubyen ayisyano-ameriken ke n ka itilize apati de dyaspora ki gen konpetans nesesè, ke y ap vin fè travay la pou ou. Men y ap antrene w de tèl sòt ke lè yo ale, lapolis kapab pran lasuit. Se ce que nous appelons le transfert de compétences. Se sou baz sa a pou l fèt. Donk, à partir du moment où lapolis epire, lapolis kapab fè travay li e lajistis ap fè travay li, pwoblèm ensekirite a, li a mwatye rezoud, sinon pa o twa ka. E il faut également que les jeunes délinquants qui sont récupérables, il faut que nou mete yon plan pou rekipere yo, paske se sistèm nan kreye yo. Se pa konsa yo rete, yo vin bandi. Se sistèm nan. Mèsi, Mesye Claude. M ap bay lapawòl a dènye kandida sou kesyon sa a. Konpreyansyon m sou kesyon ensekirite a, mwen m di l li gen yon doub, ou dwe abòde l sou yon doub aspè. Ou dwe abòde l sur le plan structurel, ou dwe abòde l sur le plan matériel. Sur le plan structurel, fòk nan fwaye kote ki favorize òganizasyon gang yo, genyen yon ansanm de aksyon k ap poze. Aksyon fòk nou kòmanse fòme moun yo, fòk nou kòmanse ba yo asistans, fòk nou kòmanse oryante yo. Paske moun ki transfòme an gang lan se te yon ti bebe l te ye. Se te yon moun sen l te ye. Se paske yo pa ba yo dwa a ledikasyon, yo pa ba yo dwa a lasante, yo pa ba yo dwa o lwazi, yo pa ba yo okenn dwa ditou. Sèlman yo kite yo la, o moman opòten, yon moun, swa politik, swa nan klas dèzafè la, lonje l yon zam. Moun sa a, o depa, nou di se te yon moun li te ye. Fòk nou abòde kesyon an sou plan sa. Sou le plan materyèl, sa k pa rekiperab yo, sa k pa rekiperab yo, n ap trake yo. N ap trake yo pou ke nou mete yo hors d'état de nuire. Men pou nou fè sa, n ap bezwen mwayen nesesè. N ap bezwen, 1, n ap bezwen resous imèn, n ap bezwen de konpetans kalifye pou pèmèt nou enplemante travay sa a. Lòt kesyon ki enteresan, ou pa kapab reyalize travay sa a san ou pa genyen yon sèvis dentèlijans. Gen yon ansanm de enstitisyon nan peyi a ki genyen sèvis dentèlijans ki dwe. Mèsi, Mesye Théophin. N ap pran dènye kesyon an nan pati kesyon sa. Donk, mwen pral li pou nou kesyon ke nou resevwa de jounalis AyiboPost. Montana te fè yon efò pou l te rejwenn PEN nan kad jisteman politik ouvèti li. Mwen ta renmen konnen jis ki bò nou menm antanke potansyèl premye minis panse n ap alèz pou nou fè konsesyon pa rapò a konviksyon nou e a aks pwogramatik Montana yo. N ap bay mesye Boniver Claude lapawòl avan. Li genyen 2. Un moment s'il vous plaît pou mikwo an. Ban m yon ti tan pou m fin poze kesyon an epi nou lè mwen di nou go n ap louvri mikwo nou silvouplè. M ap reprann kesyon an pou nou. Montana te fè yon efò pou li rejwenn PEN nan politik ouvèti li nan kad negosyasyon yo, e jounalis lan ta renmen konnen jis ki bò nou menm antanke potan. M ap reesplike nou, chak fwa ke nou louvri mikwo nou avan, lòt mikwo an ap koupe. Donk, silvouplè, tann mwen fini avèk kesyon an, e lè mwen ba nou lapawòl, n ap louvri mikwo nou. Mèsi. M ap reprann kesyon an pou tout moun. Montana te fè yon efò pou li rejwenn PEN nan kad politik ouvèti li nan negosyasyon ke l t ap mennen yo. Jounalis lan ta renmen konnen jis ki bò nou menm, antanke potansyèl premye minis, nou panse n ap alèz pou nou fè de konsesyon tenan kont de konviksyon nou e de aks pwogramatik ki deja tabli nan Akò Montana a. Mesye Claude, ou gen lapawòl, ou gen 2 minit pou reponn. Aks pwogramatik Montana, li pa negosyab. Paske se li menm ki teni kont de tout revandikasyon popilasyon an, ke l ranmase. Se li menm ki prevwa tou sa k pou fèt pou tranzisyon koupe fouche a, koupe fache a, se vrèman yon tranzisyon de rupture. Si nou gade akò ki fèt avèk ant Montana e PEN nan, n a wè ke konsesyon an li fèt sur la gouvernance politique. Men tout rès akò Montana a rete tèl kèl. E yon premye minis, wòl ou se aplike akò a, se swiv fèy de wout la. Donk pa gen anyen pa gen anyen pou okenn lòt bagay pou fè, okenn kote pou ale, ou oblije swiv akò a, paske ou premye minis nan kad yon akò, se pa pwogram pa w ke w vini ou vin aplike, men sa pou fè a, li deja enskri nan akò a. Sepandan, li mande, antan ke premye minis, fò ou kapab esplike, fò ou kapab pondere, e pou konnen, menm lè gen yon bagay ke anfas ou a vle fè, ou menm ou pa ka fè l, pou konvenk li ke ou pa kapab fè l. Men si gen yon kote, pa egzanp, fò w fè prèv de fleksibilite, fò w fleksib tou. Ok, n ap pase lapawòl, mèsi, a mesye Benoît. Mèsi. Montana ke nou siyen, lè w siyen yon bagay, ou pa ka fè bak. Dokiman an pa t pafè, men dokiman an di men sa n gen pou n fè. Dokiman, nan fen dokiman an, li di, lè n fin vote demen, m p ap la. Lè nou menm, 44 manm yo fin vote yo, nou genyen pou n sinifye gouvènman an plas la, pou n di l men sa nou fè. Nou pral negosye. E anpil moun di Montana pa enklizif ase, fon ti ouvè. Montana ouvè. Jan l ouvè a, petèt m pa ta ouvè konsa. Men BSA se reprezantan nou li ye. BSA al negosye nan non nou. BSA di l ap pale apenn. Ke w renmen Youri, ou pa renmen Youri, ou renmen Lanbè, ou renmen Odon, ou pa renmen Odon, mwen menm m byen a tout nèg sa yo, tout se kòlèg mwen yo te ye. M pa gen pwoblèm avè yo. Ou ka gen pwoblèm avèk sa yo te pwopoze. Li fin fèt, li siyen. Donk, BSA negosye pou nou. Kounye a l di l pral negosye avèk Ariel Henry et les partenaires étrangers. Gon komisyon ki monte deja. Ke w renmen moun ki ladan l yo ki pa ladan l. Mwen menm, jiska prèv di kontrè, 7 ou 8 manm sa yo se moun fanm a gason onèt, entèg. M ap fè yo konfyans. M ap fè yo konfyans. Kounye la, men, jan gouvènè a di, e konpliman gouvènè, ou di, sa ki sòti nan aks pwogramatik yo, yo pa negosyab. On est d'accord gouvènè, yo pa negosyab. Se sèl bagay ki diferan, se gouvènans lan. Èske yon gouvènans a 5 tèt, ou kentèt, oubyen yon tèt? Yon tèt t ap pi fasil pou prezidan nou pral vote demen an. Men, 2 prezidan yo dakò prensip la piske yo kandida. Toujou, yo pa rale kò yo. Yo dakò prensip 5 tèt la e gen yon dokiman ki pral sòti kòman gouvènans a 5 tèt la ap fonksyone. Mwen menm, respectueux des lois, des conventions, des contrats signés, nou fè. Mèsi, Mesye Benoît. Nou ap bay lapawòl kounye a a Mesye Théophin. Nou kwè Montana li menm li charye yon ide se enklizyon, se dyalòg. Men poukisa li pale konsa? Li pale konsa se paske li twouve l nan yon sitiyasyon, peyi a twouve l nan yon sitiyasyon kote ke yo di nou nan yon enpas, pa gen dispozisyon legal e konstitisyonèl pou n rezoud pwoblèm sa a, yon sèl fason pou n rezoud li, se nan dyalòg. Men, pandan y ap dyaloge an, genyen yon ansanm de valè. Yo di, valè sa yo, piske pèp la apwopriye valè sa yo, majorite a apwopriye valè sa yo, yo pa negosyab. E se sa k fè, ansanm de moun y ap negosye yo, e PEN nan an patikilye, PEN nan se yon evolisyon l fè. PEN nan evolye, li di pwosesis 30 dawout lan, se pwosesis sa a li wè ki yon pwosesis ki vyab, ki koresponn a enterè siperyè nasyon an. E se sa k fè PEN nan, li entegre pwosesis Montana a pandan yo pran angajman pou yo respekte ansanm de dispozisyon akò 30 dawout la li enkilke, li voye kòm vizyon, li genyen kòm diskou e mesaj. Mèsi, Mesye Théophin. N ap bay lapawòl kounye a Mesye Buteau. Mwen m panse ke sitiyasyon sa a ke nou ladan l nan, fò n wè l de de pwen de vi, anfen de de pwen de vi. Dabò, yon pwen de vi jiridik avèk istorik, d'un kote, ki sa k pase? Akò 30 out la, li sètènman mete nou, li fè nou dè egzijans enstitisyonèl ke nou respekte, ke nou dwe respekte andedan akò a. Gon dezyèm egzijans ki se lwa peyi a, men gon twazyèm egzijans. Sètadi Montana, se pa peyi a ki ranmase Montana. Alò, l ap gen pou l fè sa demen, wi. Fòk peyi a ranmase Montana, wi, men nan sans kontrè, se Montana ki pran revandikasyon peyi a. Pa konsekan, mwen menm, lè demen yo fin pwoklame, lè n fin genyen demen, paske m panse ke piblik la, delege yo konprann sa, lè demen nou fin genyen, sa nou pral fè, se ke n ap konprann ke Montana tou, andedan Montana, nan respè akò Montana, peyi a gen yon seri de egzijans demokratik, istorik ke l ap trennen depi 86. Nou pa kapab rete konsa nou di nou balanse l, sètadi wi m ap respekte, nan fòk nou respekte akò a, pa gen okenn mwayen. Men jan yo di a, la politique ce n'est pas l'art du possible. La politique, c'est l'art de la création du possible. Nou gen devwa andedan akò a pou nou kontinye batay pèp la. Se sa m te vle di. Donk, kèlkeswa patnè ki ta anndan akò a, ki antre oubyen ki pa t ladan l, ki vin tounen oubyen nenpòt ki aktè, egzijans nou, revandikasyon nou, defann batay popilè la, li demere le menm, li p ap chanje. Se sa ke m te vle di, tout en respectant les exigences juridiques et administratives ke akò a enpoze e ke konstitisyon peyi a enpoze tou. Men egzijans peyi a, fòk nou respekte li, revandikasyon peyi a. Mèsi a tout kandida yo. E ki te pran tan yo pou te reponn kesyon asistans avèk jounalis yo. Nou pral pase kounye a nan yon lòt seksyon de 30 minit, kote ke nou pral diskite yon lòt aks pwogramatik de akò lan, e se aks ki gen rapò avèk ijans ekonomik. Se dènye aks ke nou ap pran pou jodi a avèk kandida pou pòs premye minis lan. Nou tout n ap genyen pou nou reponn a kesyon sa ankò pandan 4 minit avèk dwa de replik e dwa de repons nou. N ap viv nan yon peyi ki gen yon kwasans negativ, yon to denflasyon k ap pete plafon, yon ekonomi ki baze a plis de 80 pousan sou enpòtasyon, avèk yon peyi ki pa gen kapasite pou li fè envestisman piblik, ki gen aktyèlman pou dènye egzèsis la yon pwodui enteryè brit ki ap chite, selon ekonomis Etzer Emile ke nou ap site, e selon Bank Mondyal, gen plis pase 70 pousan Ayisyen ki ap viv avèk mwens ke 2 dola ameriken pa jou. Katastwòf natirèl, kovid, ensekirite, kontribye anpil pou frape ekonomi an pi plis toujou. Kad pou envesti an pa bay okenn garanti ni konfyans ak antreprenè nou yo. Kijan nou wè wòl Leta jodi a nan redrèsman ekonomik sa? Nou pral kòmanse fwa sa avèk Mesye Buteau, ki gen 4 minit pou li reyaji sou kesyon sa. Jan ke ou menm ou eboche l nan preyanbil la, men gon bagay petèt m ap mete kad la un peu plus large, depi w ap pale de yon ekonomi, ou gen 4 markè, 4 endikatè ke w dwe pale de yo, se enflasyon, e to de chanj, chomaj e kwasans ekonomik. Pa gen anyen nan sa m di la yo ki pa negatif. De sorte que, men tout gen eksplikasyon. Nou konnen ke enflasyon an, li pwovoke an pati pa avèk defisit bidjetè ke nou genyen an, avèk planch a biyè a k ap fonksyone a. Donk tout bagay sa yo, li kontribye enòmeman. Depi 4 an, madam Jasmin sot di nou pwal gen yon kwasans negatif. Se depi 4 an nou gen yon kwasans negatif. Mwens 1, mwens 2. M wè ke otorite yo pale ane sa a de plis 3, men pa gen bagay konsa. M pa panse ke nan eta ekonomi an nou pral gen plis 3. Nou menm, an kesyon de ijans ekonomik, nou kwè ke gen yon seri de levye nou gen dwa bare sou yo imedyatman. Pa egzanp, genyen, kouman, imedyatman pou soulaje bagay moun yo, se eseye, sa m ta ka di, réduire la cherté de la vie. Réduire la cherté de la vie a, gen plizyè levye ke nou kapab, men m pa vle pa ta pale de lòt yo, donk se sa m ap fè yon ti pase. M te pale de taux de change nan bay nou an. Gon ansanm de mezi ke nou anvizaje pou taux de change lan. Pa egzanp, nou panse ke kouman nou kapab redwi atraksyon pou dola. Li p ap kapab fèt de fason otoritè, ou di konsa ke bon, ok, dezòmè m pa vle tèl bagay fèt. Men gen mwayen ki ka fè sa. Pa egzanp, ou gen dwa ogmante sa yo rele rezèv, taux de réserve obligatoire nan bank santral la sur les dépôts en dollars. Ou gen dwa egalman, anfen, gon lòt mezi, gen 3 ou 4 mezi ankò ke w kapab redwi atrè pou dola ki gen nan ekonomi an an jeneral. Paske sa, ou gen yon sitiyasyon, lè dola elve konsa, donk sa vle di ke piske nou enpòte, an matyè de manje sèlman, nou enpòte pou 700 milyon dola pa an, e tout nos exportations pa rive 500 milyon. Donk ou imajine w kisa taux de change lan kapab reprezante nan pwa sou panier de la ménagère. Donk la kesyon de goumen kont la cherté de la vie a se yon eleman fondamantal. Gen lòt entèvansyon, pa egzanp, nou panse ke genyen magazen de Leta ke nou kapab, ke nou gen lentansyon fè, pa jan l te konn fèt lontan an, men nou gen dwa fè l an favorizan la vente pour certaines personnes ki gen dwa manb, kankou pa egzanp dans les banques, dans les banques alimentaires ke ki genyen nan sèten peyi, nou gen dwa fè yon sòt de, alò nan magazen sa yo, gen de pwodui espesifik ke n ap vann pou ankouraje pwodiksyon nasyonal nou, men egalman gen sèten sektè ki pi vilnerab nan ekonomi an, se yo menm k ap kapab benefisye de magazen de leta sa yo. Ki lòt bagay ankò nou genyen toujou pou nou, nou te pale de dola la, m kapab petèt kontinye pale de lòt eleman ke nou gen dwa. Nou gen dwa fè egalman sur la cherté de la vie, nou genyen des questions, d'autres avantages, d'autres transferts de revenus ke nou gen dwa fè. Ces transferts de revenus pour certaines couches encore défavorisées, l ap kapab stimile la demande. Stimile la demande, si an menm tan nou aji sur certains facteurs de production, n ap kapab egalman bouste pwodiksyon nou an, bouste ekonomi peyi a. Donk, nou panse ke ces urgences économiques, gon lòt pwen ki fondamantal, se kesyon kontrebann nan, pa, m swete m gen tan, figire w, lè yo kraze ekonomi peyi a, avèk entrizyon brital sistèm neyoliberal la, kisa k te vin pase? N ap enpòte. Pandan ke n ap enpòte nèt la, tout tan, epi gen kontrebann. Sètadi, sèl bagay ou te kapab fè nan pèt de revni sa yo, nan pèt danplwa sa yo ke w te kapab genyen an, se ladwàn nan. Bon, vwala ke gon seri de gwo ki pran ladwàn nan. Mèsi, Mesye Buteau. N ap pase lapawòl kounye a a Mesye Claude. O depa, m vle di konkiran m, Mesye Buteau, ke mezi ke l rekòmande a, augmentation des taux de réserve obligatoire, est une mesure tuatoire. Déjà, le taux de réserve obligatoire est trop élevé, de 40% sur les dépôts en gourdes et 51% sur les dépôts en dollars. Sa vle di, lè w al depoze 100 dola labank lan, si w depoze l an goud, 40% la ale nan bank santral, li jele. E lè l jele, kounye a se Leta k pral jwenn li. Ti 51% nan depo dola la, li jele. Sa vle di bank lan, li rete 60% sou depo an goud e 49% sou depo an dola ke l bay kredi. Donk, lè sa a kounye a, l oblije bay kredi a a on to elve, de fason aske li menm li pa fè defisit, paske lajan k nan men l lan, se pa pou li l ye. Lajan k nan men l lan, se pou nou menm ki depoze l lakay li, li sèvi avè l pou bay kredi. Politik sa a, yo rele l politique de resserrement du crédit. On ne peut pas développer un pays, on ne peut pas accroître la production, on ne peut pas augmenter le taux de croissance lorsque vous appliquez une politique de resserrement du crédit. Il faut accorder du crédit. Il faut injecter le crédit au secteur privé pour que le secteur privé puisse travailler, pour que le secteur privé puisse investir. C'est une politique tuatoire. Pour relancer l'économie du pays, il faut d'autres mesures. Mais il faut comprendre que l'économie peyi a, contrairement à ce que mon concurrent avait dit, et, excuse-moi, pas mon concurrent, c'est madame, et c'est pas seulement un taux de croissance, et disons un taux de croissance négatif pour une seule année. Il s'agit de 3 années de taux de croissance négatif. Lorsque dans un pays où il y a 3 trimestres de diminution de la croissance, ou di la récession. Mais là où on enregistre 3 trimestres de taux négatif, ou rentrer dans la dépression. Or, Haïti, c'est 3 années au lieu de 3 trimestres. Donc, par conséquent, nous sommes aux portes de la dépression. Nou gen yon malè pandye sou tèt nou, ke nou menm, nou pa tèlman konsyan de li. Men, si nou kite sa agrave, nou pa stope l la kounye a, se pi gwo pwoblèm ki pral rive nou. Paske depresyon vle di chomaj, mizè, famin. E deja la kounye a nou nan famin, paske nou genyen 4,3 milyon d Ayisyen k ap viv ki pa ka jwenn manje pou yo manje. E gen 1,3% ladan, 1,3 milyon ladan yo ki nan yon sitiyasyon de kriz alimantè egi, sa vle di se son de moun k ap pase 3, 4, 5 jou, yo pa janm manje, yo ka mouri. E pòch de famin sa yo, ou jwenn li dans tous les départements du pays. La mezi pou nou pran, se la, dabò, se la relance de l'agriculture. Paske avèk relans agrikilti la, nou kapab pwodui rapidman, nou ka bay manje. Mayi se 3 mwa, diri, li gen yon sik kou, Donk, gon seri de pwodui ke n kapab fè rapidman, tankou mayi, diri, pwa, etsetera, fò n fè li, e fò n envesti ladan l, e fò nou atake yon sektè, rele sektè k ap eksplwate angrè a, paske moun sa yo, se tiye y ap tiye peyizan an, yo fè angrè a twò chè, y ap fè pakèt lajan sou tèt yo. Fò Leta entèvni pou Leta kapab redui kou angrè a, e s'il le faut, sibvansyone l menm. Il faut ensuite que le secteur agricole puisse recevoir du crédit. Il y a une banque de développement agricole qui a été formée, men ki nan eta bebe toujou. Se mwen ki te pòtè dosye sa a, e m goumen anpil pou l te kapab fèt. Il faut que Leta kounye a andose l. Men bank sa a, se pa aktyèlman, piske nou pa t ka al nan, yo pa t ka al nan palman an, paske palman an pa t ap vote lwa, se yon ansyen dekrè ki te an somèy ke yo reyaktive pou bank lan te kapab fèt. Men dosye dokiman bank lan, li montre ke gen yon seri de bagay fò yo chanje l. E etan done ke, kontrèman a ce que mes concurrents ont dit, ke an plizyè fwa, nou, kòm nou pa kapab fè lwa, nou pa bezwen fè lwa. Paske il est dit clairement dans l'accord, le gouvernement de transition va diriger par décret, des décrets qui seront soumis à l'OCT, qui va jouer le rôle. Mèsi, mesye Claude. M ap jis rektifye pou tout patisipan yo, paske m pa ta renmen nou rebondi sou sa. Referans ki te fèt a dènye egzèsis lan te sèlman konsène pwodui enteryè bri an, pa kwasans negatif lan. Donk, pou lenstan, n ap pase lapawòl a mesye Théophin. Mèsi. E mwen menm nan vizyon m kòm moun ki pral dirije tranzisyon koupe fache a, mwen genyen yon vizyon klè sou kesyon e ijans ekonomik la. Ijans ekonomik la, mwen panse pou nou abòde kesyon sa a, gen de sektè ki fondamantal. Notamman se sektè agrikilti la, lakilti, sektè kiltirèl la, li fondamantal egalman. Kòman mwen devlope kesyon sektè agrikilti la? Mwen devlope l, mwen di genyen plizyè plan ki te deja elabore. Pa egzanp, plan de relance agricole ki te deja elabore ant 2013 e 2016, ki genyen yon ansanm de espesyalis ki pwodui refleksyon otou de kesyon sa a. Genyen plan d'investissement agricole egalman ki elabore ant 2016 e 2021. E plan sa yo, nou poko janm jwenn yon Leta responsab ki mete yo an aplikasyon. Jodi a, nan gouvèneman nou pral dirije a, n ap pèmèt nou dinamize l, nou reevalye yo pou nou adapte yo avèk reyalite pandan peryòd 2 zan an. E lè gouvèneman de, ann di, demokratik ki pral eli nan eleksyon nou pral òganize de manyè demokratik anndan peyi a, li menm l ap kontinye avèk plan sa yo. Men nou menm nan vizyon nou kòm moun ki pral dirije, nou prevwa, nou di fòk gen akonpanyeman peyizan an, akonpanyeman an li dwe teknik, li dwe materyèl, li dwe finansye. Nou di nan vizyon nou kòm moun ki pral dirije, dwe genyen sa k rele w bay a fèm. Paske nou kwè mòsèlman avèk ti mòsèlman ki genyen nan kesyon agrikilti lan, li p ap pèmèt nou genyen sa k rele otosifizans alimantè pou nou nouri popilasyon an. Nou di pou nou nouri, rive nouri popilasyon an, fòk nou genyen yon de vas espas. E kòman nou pral fè l? Nou pral fè de bay a fèm nan men peyizan an, menm peyizan sa a, nou pèmèt li travay sou espas la e nou redistribye revni k ap sòti nan plantasyon yo. Sa yo li fondamantal. E m ap raple nou, jounen jodi a, daprè youn nan ekonomis ki pi respekte nan peyi a, ki se Thomas Lalime, to denflasyon an li a 24,6 pousan. Sepandan, an 2008, pandan te genyen grangou klowòks la, li te a 8 pousan. Li te a 16 pousan, padon. Chak ane li ogmante a 4 pousan. Donk nou nan yon sitiyasyon dezastrez, fòk gen moun ki gen kouraj, fòk gen moun ki gen vizyon, se pa yon vizyon akayik, men se yon nouvèl vizyon ki marande avèk ide ki se transition de rupture la. Nou di, nan gouvèneman pa nou an, nou pral akonpanye atizan, atis, nou pral akonpanye tout, nou pral renove ansanm de sit touristik nou yo pou pèmèt, nan yon klima de sekirite byen antandi, pou pèmèt touris antre anndan peyi a pou envesti. Se sa k fè nou di fòk gen teyat, fòk gen dans. Lè moun yo vini, fòk yo jwenn kote pou pèmèt yo, yo depanse lajan. Mèsi, Mesye Théophin. M ap pase lapawòl kounye a a Mesye Benoît. Mèsi. Yè, si nou li Nouvelliste yè, Nouvelliste yè, premyè paj, gon sondaj ki fèt, 82,4 pousan Ayisyen di yo pare pou yo kite peyi a. Paske peyi a li pa ni dirije, ni gouvène. Gon moun ki te di sa, yo tye l pou sa. M ap redi l, peyi a pa ni dirije, ni gouvène. Nou gon leta delenkan, avèk yon bidjè de 144 milliards de goud, e dyaspora, sa fè 1,4 milya de dola ameriken, si w divize l pa 100, e dyaspora pou kont li l ap voye 3 a 4 milya. Donk ou gon leta k p ap regle anyen, ki pa menm kab ramase kòb, ki pa kab kontwole fwontyè li, ki pa ka kontwole kat dwàn li yo. Kat dwàn yo, n ap pale de Kap, Senmak, Pòtoprens, Miragwàn, gon etid sektè prive a fè an 2019 ke yo remèt nou. Yo di nou nan etid la, gen 500 milya de, 500 milyon de dola ameriken ki pèdi sou fwontyè a nan kontrebann, gen 1,5 milya de dola ameriken ki pèdi nan dwàn 4 pò sa yo. Gen yon pwoblèm. Avèk ti monnen leta pran an, sa yo fè? Achte tèt bèf, achte Land Cruiser, achte Nissan Patrol, ensi de swit. Fè kanaval, 4 kanaval. Mwen menm, se bilan m toujou. Eksperyans mwen nan palman an ki konn bidjè repiblik la trè byen paske m nan komisyon finans. Mwen vote 10 fwa kont le budget de la République. Poukisa? Li pa li pa reflete vrè bezwen sosyete a. Se yon bidjè jodi a la, se yon bidjè, e m ap raple nou, premye trimès bidjè sa a, bidjè ki rekondwi an oktòb 2021 an, nou gentan sou defisi de, tenez-vous bien, 25 milliards de goud. A di leta ap depanse kòb li pa genyen, e bank santral li menm nan kòm pa gon gwoup, pa gon yon konsèy ki gen kont a rann a pèsòn, piske yo pa t janm ratifye, yo pa t pase devan sena, tou sa gouvènman an mande pou mesye yo e dam yo kenbe djòb yo, yo annik di, ann ale, ann ale. Nou menm nou di, pwodiksyon n ap pou, e se kesyon an se kòman n ap redrese, kòman n ap fè relans ekonomik lan. Leta pa kreyatè danplwa. Leta se mete kondisyon pou moun vin envesti, pou dyaspora a, pou moun ki lokal yo, moun ki gen mwayen pou yo envesti. Ann pran yon gwoup de moun, peyizan an, ki se pwodiktè agrikòl la, pwodiktè lokal la. Bon, si peyizan an pa gen yon bank agrikòl, bank agrikòl la gouvènman se Petyonvil wi, se bildin nan ye, syèj la ye. Se pa an pwovens non, Petyonvil, bank agrikòl la wi, Petyonvil ye. Kèl mesaj! Kèl mesaj! Donk peyizan an, li depouvi de tou, li pa gen zouti, pa genyen nan bidjè a, m poko janm wè kote bidjè nasyonal la di ke n ap ankadre peyizan an, n ap ba l zouti, n ap ba l angrè, n ap ede l mekanize pwodiksyon l. Kote tou, w ap bloke enpòtasyon diri, enpòtasyon tout lòt bagay, menm jan Dominiken an fè. Donk yon sistèm pwoteksyonis, se fò w pwoteje l, paske pa gen okenn jan ou menm jodi a la, Babankou k ap pwodui, Prestige k ap pwodui, ou ka pran 4 konntenè ranpli a Prestige, ranpli, se fyète nou, ranpli a Babankou, yon lòt fyète ayisyèn, pou pran 4 konntenè w di w pral Sendomeng avè l. Ou p ap pase nan fwontyè a. Donk jodi a la, fò genyen yon premye minis ki gen yon vizyon klè de kòman pou nou relanse ekonomi nou, ki pou di sa a, li te konn fèt konsa, w ap toujou gen de twa asistan, konseye nan primati ki di, chèf la, e konsa l toujou fèt. Li p ap di, monchè, li p ap fèt konsa. On va faire autrement. Si w vle ret konsa, ou p ap kab travay bò kote m, paske ou se sa nou rele défenseur du status quo. Aujourd'hui, il faut remettre le secteur privé en confiance pou yo konnen depi ou serye, ou pa nan kontrebann, ou pa nan fwod fiskal, ou pa nan evazyon fiskal, ou se patnè privilejye gouvènman an. Mèsi. Mèsi, mesye Benoît. Èske gen de replik? Wi. Mesye Buteau. Gouvènè, genyen, sètènman, ou se yon ansyen gouvènè labank, donk ou konnen Bank Santral la. Men gon yon gran pansè, yon filozòf ki te di, L'économie est une chose bien trop sérieuse pour la laisser entre les mains des économistes. Donk, mwen panse ke gon kesyon de politik k ap regle la a tou. Egzanp m di w la, gen peyi ki mete kanson yo, ki mete jip yo, ki mete pantalèt yo, yo refè l. M ap raple w ke, pa egzanp, aktyèlman, to de rezèv obligatwa an Bolivi se 66,5 pousan li ye. Pa nou an, 51, e sesi se pa poutèt ke yo anvi pa gen dola, men se yon kesyon pou dekouraje pou moun gen dola, pou kapab, sètadi pou dola a pa osi chè. Paske nou se yon peyi ki depann sèlman de enpòtasyon pou le moman, pou le moman. Men lè m premye minis, deja n ap kòmanse konstwi yon lòt modèl ekonomik k ap chanje ekilib sa a. Men gen peyi ki fè l e Bolivi retire 35 pousan de popilasyon l dan la mizè. E m ap di w ke le niveau d'épargne en Bolivie en dola, li pase de 87 pousan a anviwon 12 pousan aktyèlman. Ce qui veut dire ke Bolivyen yo fè epay an peso, yo pa fè epay an dola ankò. Lè nou fè dekourajman sa a nan ekonomi nou an, n ap gen presyon sur le dollar ap diminye. Donk se nan sans sa m di w. Donk je rappelle uniquement pour des raisons théoriques que il existe une orthodoxie économique, mais il existe également une hétérodoxie économique. Mwen menm, mwen fikse tèt mwen nan hétérodoxie économique la. Mesye Benoît mande yon dwa de replik. Wi. Alò, youn nan gwo pwen nan relans ekonomik la, moun ki gen mwayen an, se li ki pral pwovoke. Wi, dwa de replik la, se ke, non, talè nou te, jwèt la te byen defini. Talè, Wi, nou di dwa de. Madam Jasmin te di, lè tout moun fini, fò etenn, fò etenn mikwo la, ou pa. Wi, nou te di. Ou pa gen lapawòl. Kite m di, kite m. Excusez-moi, messieurs, excusez-moi, monsieur. N ap repati kwonomèt lan. Lè yon moun gen lapawòl, silvouplè, n ap kite l pale. Si nou gen yon bagay pou nou di, n ap di l aprè. Ok? Donk, règ jwèt lan klè, mesye Buteau, mesye Benoît, li konnen ke lè li gen yon dwa de replik, se sou sa yon lòt moun te di. Donk, li ap rebondi sou yon pwen, e yon lòt moun ki vle pale ap mande dwa de replik li an. Silvouplè, pa louvri mikwo nou lè lòt moun yo ap pale, paske otomatikman, nou fèmen mikwo lòt moun nan. Mèsi. Mèsi, madam Jasmin. Alò, ou vle m site non, paske m pa t vle fè tak o tak. Gouvènè a te pale de bank kredi agrikòl, paske m vle pale sou jisteman afè peyizan an. Mwen di ke ou pa kab pran bank agrikòl, 1, kreyasyon an, ou mete yon konsèy ki pa pase pa le parlement, donk se yon bagay an katimini, se yon prezidan ki t ap fè petèt yon ak demagojik ki an kanpay pou zanmi l retounen, li fè yon bagay, ou te gen 5 an pou fè l, ou te depoze lwa a, dayè gouvènè a byen di l, lwa la nan tiwa lontan, ou tann lè pa gen paleman, ou glise yon bagay, ou di konsa, ou fon, ou kreye yon bank de kredi agrikòl, ou depoze l nan komin de Petyonvil, nan centre ville de Petyonvil. 1, m di l demagoji. Mwen di 2, atravè lwa sa a, m pa konn si w li li, dekrè, jistis sosyal la, ou pa wè kote jistis sosyal la fèt nan lwa a. E mwen menm nan m vle pale sou li, mwen di genyen des entrepreneurs, men ou gen moun ki pa entrepreneur, ou gen moun fòk leta voye zye sou li. E m te di youn nan moun sa yo, se le peyizan. Gen moun, gen yon lè m te fon erè, m te di se yon entrepreneur agrikòl li ye, gen moun di non li pa entrepreneur, se yon brit travayè, se yon travayè li ye. Mwen di fòk ankadre l. Donk mwen di bank agrikòl la, fòk peyizan gen aksè. Pou peyizan gen aksè a kredi nan bank agrikòl la, fò l gon pyès, fò l gon papye. Si pou m prete w kòb, fò m konn kote w abite, fò m idantifye w. Donk mwen di pwoblèm nan ase konplèks. Donk mwen di, lwa sa a, dekrè sa a ke prezidan Moïse te pran an katimini an, mwen di se yon bagay ki pou rewè. C'est une bonne chose d'avoir une banque. Se te genyen deja, wi, nan tan. Men jodi a la, li pa fonksyonèl. Èske jodi a nou wè paralèl a ona k ap pran kòb peyi e ouvriye yo k ap touche yon salè de pitans, yon salè, e, kòman yo rele moun ki, tèlman yo, tèlman tibèkiloz, w ap peye 500 goud, yo peye w 500 goud, ONA pran kòb ou a. Mèsi, Mesye Benoît. Droit de réponse de Mesye Claude. E tou dabò, m ap reponn senatè a. Se te yon ansyen dekrè ki te la depi sou Nanfi. Se li menm ki reaktive. Se pa Jovenel ki reaktive l. Sa di, wi, Jovenel sanse te reaktive l paske se li menm ki vin fè l. Men dosye a se yon dosye ki te la. E dosye sa a se yon dosye ke se tout teknisyen, ministè finans, ministè de lagrikilti, primati, e SILFA, yo, SILFA se yon enstitisyon d'assurance agricole ki travay sou li, se mwen ki te prezidan komisyon an, komite teknik la. E bank lan, nan dosye a, li di, men pwoblèm ki te genyen nan bank ki fè fayit yo, men sa pou yo korije. Bank lan, li pa fèt pou yon bank deta purement. Se yon bank ki genyen pou l genyen des investissements de l'État, du secteur privé, de la diaspora, des institutions internationales, e jesyon l pa fèt pou se Leta k ap jere l. Donk, men sepandan, piske nan dekrè a, yo te mete se minis ki nan konsèy d'administrasyon an, ou pa ka chanje l, e nou konnen kouman peyi a te ye. Si w voye l nan palman an, y ap mande lajan pou yo vote lwa a, paske se konsa, se konsa palmantè yo fonksyone. Ebyen, yo reyaktive, m pa di ou menm non. Non, sa a ou nan eksepsyon. Men se konsa yo fonksyone, donk yo reyaktive l avèk volonte pou ke yo chanje l anvan pou yo fè bank lan antre an aplikasyon. Jovenel vin jwenn li li menm, Jovenel pran li, l aktive l, epi l fè l. Men se yon bank, fò n pa kite l kraze, se. Dwa de replik pa m lan se pa rapò a plizyè entèvansyon. Pou m di kisa, nou, yo poze n dè kesyon kòman pou n eseye abòde pwoblèm lan e rezoud li. Nou kontante n bay dè enfòmasyon. Nou bay dè enfòmasyon, nou fè istorisite e nou pa janm antre efektivman men kòman nan gouvèneman an nou pral rezoud pwoblèm lan. Mwen menm, kontrèman avèk nou, mwen menm m te di li klè, gen de aks, gen yon ansanm de plan ki deja elabore sou kesyon an. Genyen kesyon enpòtasyon an. Tout pwodui lokal ki pwodui sur le plan local fòk nou ogmante taks denpòtasyon si y ap sòti aletranje. Sa pral pèmèt nou genyen yon ekilib nan ekonomi an. Mwen menm, m panse se toujou nan yon dinamik pou nou pwoteje pwodiksyon nasyonal la, pandan n ap ranfòse pwodiksyon nasyonal la, fòk nou pa liberalize mache a. Kesyon la libéralisation du marché, fòk nou pran sa an konsiderasyon e nou menm anndan gouvèneman pa nou an, n ap pèmèt aske nou kontwole kesyon libéralisation du marché. Kisa sa pwodui? Sa pwodui yon sòt de egzòd riral. Jodi a, lè nou liberalize mache a, peyizan ki te konn pwodui, li vin antre an konkirans avèk de gran pwodiktè entènasyonal e ke pwodiktè yo anvayi mache yo, ebyen, yo vin gen yon konkirans delwayal. Kesyon sa a, pou mwen, li fondamantal si nou bezwen rezoud kesyon ijans ekonomik lan e lit kont lakoripsyon, li fondamantal. Mèsi, Mesye Théophile. N ap gen yon dènye replik de Mesye Benoît, paske tan ki alwe a seksyon sa a ap ekoule aprè sa. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Madame Jasmin. Alors, Monsieur le Gouverneur, cher ami, futur conseiller en économie et les affaires bancaires, le terme réactiver décret pa egziste. Gon dekrè ki la, li inopéran, ou pa kab aplike l, li pa d'application, paske ou ba l sou lanfi, li kòmanse pa d'application. Maintenant, Jovenel Moïse viv an 2017, il avait 4 ans et demi pou l te fè l. Vous avez votre majorité écrasante, m peze mo a, écrasante nan palman an, depi w leve dwèt, 100 nèg vote pou ou, byen si, jodi a, an echanj, ou konnen, ti kòb. Men, ou konnen m pa nan bagay sa mwen menm. Donk, ou te ka annik pran dekrè a, ou korije l, ou pote l bay majorite w, san deba menm, ou di adopte l pou ou. Ou pa fè l, ou tann zanmi.